kesyon dwa moun e lòt moun tou anndan peyi a. Ou pa janm wè lavi moun banalize konsa ann Ayiti. Ayiti pa t janm konn gen masak sa yo, tout masak sa yo depi 1986, aprè depa ansyen diktatè ayisyen an. 13 masak, 2018 pou rive jounen jodi a. Konbyen moun ki responsab masak sa yo ki nan prizon, swa bandi oubyen de moun ki nan lapolis oubyen de otorite? Zewo! Nan 13 masak sa yo, genyen deja 10 plent ki depoze o nivo de la jistis. Pa gen oken swivi ki fèt. Eta de dwa a toujou. Lajistis ayisyèn nan, depi 2018, li fonksyone an mwayèn 4 mwa sou yon ane. Depi 2018, 4 mwa sou yon ane. E sa kontinye jiska jounen jodi a. Sa vle di, jodi a, jèn avoka pa kapab viv de pwofesyon avoka ankò. Moun ki kapab viv se de kabinè ki la lontan epi ki genyen kèk konsiltasyon, kèk kote, kote ke yo gen yon rantre. Dezyèm kategori avoka ki kapab fè yon ti kenbe, se sila yo ki gen yon ti chèk nan administrasyon piblik la, ou lè n di administrasyon piblik, li kapab enstitisyon, m ta di otonòm. Konsiltasyon tou. Leta yo, konsiltasyon yo, se sa yo. Epi nèg yo fè kou rèd tou. Ki? Nèg yo nan fè kou, yo nan dispanse kou. Egzakteman. Kidonk, al mande si avoka kapab viv de pwofesyon an. Mande gwo kabinè avoka yo jounen jodi an si yo gen rantre prèske, yo gen gwo rantre. Donk, men nan kisa, men nan ki eta peyi nou ye. 13 masak, banalizasyon lavi moun, enpinite deta, ensekirite deta. Sa vle di jodi a la, ou pa kapab di ou deplase, ou prale nan nò, e san difikilte. Bon, si w prale nan gran sid menm, se pi mal. Se pi rèd. Donk, se pa yo, lapolis nasyonal la kraze. Se non an ki egziste. Enstitisyon polis la li fè alyans avèk gang. Gang, gon pakèt, pakèt polisye ki nan gang. E, pa egzanp, ou genyen enspeksyon jeneral lapolis la avèk dcpj, se motè polis la. Enben, enspeksyon jeneral lapolis la, li la pou l siveye sou fonksyonman, konpòtman, kondisyon polisye yo. Se lè m di fonksyonman, konpòtman, se pa la pou, e pa, yo pa la pou sanksyone yo sèlman, men yo la tou pou gade nan kondisyon y ap travay. Enspeksyon jeneral lapolis la, li, se non an ki egziste jounen jodi a. Menm jan an tou, depi anviwon 2 zan, lapolis jidisyè se non an ki egziste. Si w kwè m manti, al gade jan dcpj, sa dcpj fè nan rapò ke yo fè sou dosye Monferrier Dorval la. Donk, nan ankèt ke yo t ap mennen. Mentnan, w ap di de se bagay, w ap di de se bagay ki absoliman, ki don gravite absoli. Non, non. Sosyete a, sa m ap di a, m ap repete sa ou menm konstate. Sa sou tout sosyete a ap viv. Jodi a la, Ayiti se yon peyi ki viv anpil, ki viv de solidarite entènasyonal. Sa vle di, gon bann a, yon pakèt kote, kote Leta pa ka entèveni. Kote Leta pa ye, se de misyonè, ou wè gen misyonè anndan peyi a ankò? On presizyon. Nou wè yo? On presizyon. Teyoloji katolik lan di ke ou ka peche pa aksyon, ka peche pa omisyon. Èske se yon ak, se pa aksyon, sa vle di se enplike menm pouvwa e lapolis la enplike nan gang nan, oubyen se pa omisyon o sans ke se fèmen ou fèmen je, o sans ke èske se leta, se gouvènman ki ame bandi yo, ki patisipe dirèkteman nan ameman bandi yo, oubyen se pa omisyon o sans ke yo fèmen je yo sou ladwàn, sou machann zam, sou enpòtasyon zam, sou komès zam, etsetera k ap fèt anndan peyi a. E se menm kesyon an tou, e èske ou pa panse dèyè lapolis lan ki pa anpeche gang yo sòti a, gen souzefektif de lapolis lan, paske rapò yo bay ke nou ta dwe gen 25 mil polisye pou kontwole lansanm di teritwa nasyonal, tandi ke nou gen mwen de 15 mil, bon, ki an aktivite. yo souzame, sa vle di nou konn tande polisye k ap di w y ap sòti, polisye a konn di w l ap sòti nan BI, nan brigad dentèvansyon, la yon galil nan men l, men yo konte 14 grenn bal ba li pou l sòti. Donk, talè, pa egzanp, si nou pran sou komisarya Matisan, èske n te ka pretann ke sou komisarya Matisan an, malgre l konstwi flanban nèf, pou ke li ta pral entèpoze l antre 2 gran gwoup, ou sinon 3 gran gwoup ame k ap afwonte? Èske nou ka mande l on bagay konsa? Premyèman, n ap poze tèt kesyon, sa ou menm ou wè, w ap viv, e ke nou tout ap viv anndan peyi a, kiyès ki bay zam yo, e kiyès ki bay gang yo zam? Ki kote zam yo rantre? Ayiti pa fè zam, Ayiti pa fè minisyon, zam yo rantre nan pò yo, fwontyè avèk ayewopò yo. Se pa paske Leta pa gen kapasite, pa gen mwayen pou yo kontwole pò avèk pò, fwontyè avèk ayewopò. Se paske pouvwa sa a, li chwazi fè alyans avèk gang pou dirije peyi a nan kraze, kraze enstitisyon yo ki ba ou banalizasyon lavi moun, ki fè ke gen tout moun sa yo mouri anndan peyi a. Pa egzanp, e lè w gade se vouli ki fè ke e lapolis la pa gen envestisman ki fèt nan nivo leta pou lapolis la. Sa nou ta pale de kesyon ekipman, materyèl e eksetera. E pandan y ap neglije lapolis la, y ap kraze lapolis la, enben y ap bay gang yo zam, lajan avèk minisyon. E se anpil lajan ki sòti nan trezò piblik la ki al jwenn bandi yo. Kounye a w ap pale de efektif. M ap di w, toudabò, se sa ou genyen an, ki sa w fè avèk li. Lè w pale de efektif, èske w konnen jodi a, nan peyi pa m nan, nan ensekirite ke n ap viv jounen jodi a, ou gen 60 pousan, 60 pousan efektif polisye ki nan inite espesyalize nan lapolis la, yo an detachman avèk otorite nan leta, yo an detachman avèk gang, yo an detachman avèk pwòch pouvwa, yo an detachman avèk moun ki nan sektè prive. 60 pousan nan efektif polis la. Ou vle double, ou vle double l kounye a, l ap pral ba w menm rezilta si w pa mete lòd. Se lòd pou mete dabò nan jere sa w genyen an. E lapolis la, fòk nou di se pa tout polisye ki nan gang, se pa tout polisye k ap sipòte bandi yo. Majorite polisye yo pa dakò, y ap soufri avèk e sa, avèk sitiyasyon sa a, sitiyasyon e ensekirite sa a, enstrimantalizasyon lapolis la, kote y ap, epi y ap afebli lapolis la, epi y ap ranfòse gang yo. Men tou, fòk nou rekonèt, si pa genyen yon volonte politik, sa vle di moun ki otorite nan gouvènman, nan egzekitif, m pa pale sa ki la yo non, defakto yo non, e pa de sa m ap pale non, m ap di si pa gen yon volonte e politik, otorite yo, yo nan do enstitisyon yo, yo dèyè enstitisyon yo, yo pran wout eta de dwa, yo pran wout demokrasi a, depi pa gen volonte sa, lapolis la p ap ka konbat ensekirite a. Paske polisye yo tou, y ap viv sitiyasyon menm jan avèk nou, yo nan ensekirite, yo viktim. Se sa k fè, avan 2018, ou te konn gen an mwayèn 15 polisye k ap mouri, ki mouri chak ane. Ou konn kote, konbyen li ye kounye a, depi 2018? Li nan 36, 35. 36, 35. Li plis ke double. Egzakteman. Donk, deja ane sa a, ane sa a, ane sa a, avan, e avan asasina Jovenel Moïse, ou te genyen 34 polisye ki deja asasinen. Ane sa a. Sòti janvye pou rive fevriye. Non, janvye pou rive jen. Donk, polisye yo tou y ap viv ensekirite a. Donk, nou di l nan entwodiksyon an, gen endikatè nan yon peyi ki di w ap mache vè eta de dwa. Se pa lè otorite ap frape lestomak yo, y ap di w wi nou fè sa, nou fè sa. Non. Sa w fè yo, y ap pale, tout moun ap wè yo. M pa bezwen vin la pou m ap frape, pou m ap di w RNDDH, se lòt bò, oubyen lòt òganizasyon dwa moun, oubyen òganizasyon fanm, eksetera. Sa nou fè yo, si nou fè yon bagay ki, yon travay ke sosyete a apresye, e tout moun wè l. Nou pa bezwen ap fè pledwaye pou sa n ap di a. Donk, sa w fè a, enben, tout moun wè li. Nou pa nan eta de dwa. E m ap di sa n ap viv anndan peyi a, nou pa janm viv li. Aprè sa, mwen vle fè yon ti pale. Alò, nan sans sa, m panse ke tout moun yo kapab wè nan kisa nou ye, nou pa ka pale de respè dwa moun. Tout dwa nou yo, yo vyole yo. Lè w nan enstabilite, ou nan tout sa yo, ou pa nan kesyon dwa sivil e politik, ni lè dwa sosyo ekonomik e kiltirèl, yo vyole. Yo vyole. Jis avan, e mentnan, bon, gon yon sosyete a akize sektè dwa imen an de yon silans aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la. On silans o sans ke poko gon rapò ki soti jis jounen jodi a, poko gon rapò, gen kèk sòti ki fèt, ou menm ou fè on sòti, ou sòti je crois hier ou avant-hier kote ke w ap denonse le fait ke. Non, m sòti chak jou, m sòti, m nan lari a chak jou, m sòti, m toujou ap fè spò, m al nan biwo m e m vin la, m sòti, m sòti, m nan lari a, m sòti. Le fait que. E pa sòti sa w ap pale a? Non, n ap pale de entèvansyon yo. Ah, entèvansyon. N ap pale de sòti medyatik yo. Ah, ok. Donk, pa gen entèvansyon ki fèt, pa gen rapò ki pibliye, tandi ke sektè abitye, sitou nan dènye jou la, n abitye avèk de bon rapò, de rapò trè artikile, trè metodik ki sòti sou enstitisyon, sou de se bagay. Donk, nou pa prèske, pa ko gen rapò k sòti. Ou fè yon sòti medyatik nan yon stasyon sè kote ke w pale de 40 ajan ki te nan USGPN ke pouvwa a e ke otorite jidisyè yo pa t met entèdiksyon de depa e ke yo kite peyi a. Mentnan, kòman nou ka eksplike sa popilasyon an rele de silans sa a? Èske se paske nou tèlman te pale prezidan Jovenel Moïse, nou tèlman te sone alarm pou ke bagay lan pa t rive la e ke li patisipe nan koz ki pral tiye l yo, ensekirite jeneral lan, pèt de kontwol jeneral peyi a t pral, ki pami koz pwofond ki pral koute l lavi yo. Nou tèlman te atire atansyon l sou yo san l pa t tande nou. Èske se sa ki fè ke finalman nou fatige, nou bouke, ki eksplike silans sa a? Oubyen èske se paske sa k pase a tèlman grav e ke rapò yo nan kouti yo toujou, rapò yo an preparasyon. Donk, kòman sektè dwa imen an pran kesyon asasina prezidan ki de tout fason se yon moun ki mouri, donk se yon atent egalman a dwa lòm, dwa moun genyen pou ke yo viv? Bon, e mwen menm m ap di ke nou se patizan dwa a lavi. Nou pa nan banalizasyon lavi moun, dwa a lavi se yon dwa ki sakre, nou menm nou pa patizan e vyolans, nou patizan dwa a lavi. E moun ap pale, yo, y ap, anpil moun ap mande rapò. Men, m ap di popilasyon an, mwen kontan pou konfyans ke yo fè rnddh e yo toujou ap solisite rnddh e kilè e n ap fè rapò, kilè n ap pozisyone nou sou e yon dosye. Nou pa pran sa mal e nou apresye konfyans ke yo plase nan nou e n ap fè plis efò chak jou pou nou kapab kenbe endepandans nou, pou nou kapab kenbe objektivite nou. Sou asasina Jovenel Moïse la, mwen menm, mwen panse jan y ap mete presyon, jan y ap mande rapò òganizasyon dwa moun yo, Genyen, pou mwen menm, nan plizyè ka, m pa di tout moun, gen de moun ki gen, ki de bòn fwa, gen de moun tou y ap fè manipilasyon, y ap fè divèsyon. Poukisa? Ou gen yon prezidan ki majorite sektè nan sosyete a rekonèt ke manda l te fini depi 7 fevriye 2021, men li te toujou sou pouvwa e li te benefisye tout privilèj ki lye avèk fonksyon ni e li te konn ap pran desizyon e pozisyon e konpòte li e kòm yon chèf deta e pa t gen anyen ki te sòti nan men l. Jovenel Moïse, yo asasinen li nan nwit 6 pou rive 7 jiyè 2021, se te yon chòk pou tout Ayisyen. Se yon chòk. Paske moun yo pa t ap tann sa. E moun ki opoze avèk Jovenel sou wout ke li t ap mennen peyi a, sou wout peyi a ap mennen, se toujou menm kontinite ak la, se menm yo menm nan. E yo pa t janm mande pou l te mouri. Nou pa abitye avèk bagay sa yo. E m ap di w, banalizasyon, te toujou genyen sa nou rele enpinite ann Ayiti, ensekirite, men banalizasyon lavi moun avèk gang li vin ofisyalize sou rejim sa a. Kounye la, lè w genyen. Oh, eskize wi, ou si de sa? Ou si ke nou pa t gentan kòmanse asiste a fenomèn sa a depi nan debi ane 2000 yo? Mwen di ke. Ofisyalizasyon gang nan peyi a? Mwen di ensekirite, enpinite e fenomèn gang nan, yo te toujou egziste anndan peyi a. Sa se pou operasyon Bagdad, pa egzanp. Men mwen di ke jodi a, alyans ki fèt avèk pouvwa, avèk gang yo, donk se premyè fwa ke nou wè l. Kote ke pouvwa menm moutre jan li ye avèk gang yo, gang y ap opere avèk, gang yo pral ap masakre moun, enben, kote ke lapolis la ap itilize materyèl li pou fè kouvèti pou gang yo. Yo fè l Lasalin, yo fè l Pon, non, yo fè l, wi, Lasalin, yo fè l Pon Wouj, yo fè l Bèlè pandan 3 fwa. 3 masak. E, alò, pandan plizyè fwa. 3 masak Bèlè nan mwens pase 2 zan. 2000, Non, sou pwen sa yo, nou dakò. Nou, eskize, nou dakò ke. Kite m reponn sou prezidan, kite m reponn sou asasina Jovenel Moïse la. Kesyon sa li trè sansib. Ban m yon minit. Jovenel, y asasinen ni lakay li. Genyen anviwon 23 polisye ISGPN, ISP 4 team ki te la jou a, san konte lòt polisye ki nan de lòt inite ki ap asire sekirite nan zòn nan. Pa gen rezistans, pa gen anyen, yo antre lakay li, yo egzekite l. Li mouri, e madanm ni blese, l al pran swen lòt bò. Samdi ki pral vin la, pral fè 15 jou depi madanm nan tounen. Nou, madanm nan asiste avèk yon pakèt bagay. Li konnen poukisa mari li, poukisa lafanmi prezidansyèl te fè plizyè jou yo pa t janm ale nan palè nasyonal. Nou pa janm tande sosyete a, moun yo k ap mande nou fè rapò a pou yo mobilize nan sans sa a, ki lafanmi prezidansyèl. E alò, 2 nan pitit Jovenel yo, avèk madanm ni, e pèsonèl ki t ap travay nan kay la. Nou pa janm tande yo, moun ap mobilize pou yo di, pou yo tande moun sa yo. Lòt bagay, lòt moun ki nan antouraj e laprezidans, nan palè a e lòt. Kisa k te pase? Poukisa li pa t ale? Kisa k te genyen? Èske e li, de tout fason, e li pa t pran kowona, e se pa t malad li te malad, li t ap entèveni de tanzantan sou Facebook, li te la, li t ap fonksyone, li t ap egzèse fonksyon ni kote l te ye a. Men se kesyon sa yo, nou poze kesyon sa yo, nou pa gen repons. Men, ou konnen tou, m p ap jwenn repons sa yo kòm defansè dwa moun. Si moun yo pa al pale avèk lajistis, lapolis oubyen lajistis, lapolis jidisyè, yo pral di m sa k pase jou a, m gen aksè avèk yo. Lòt bagay. Bann a pakèt polisye yo ki te la jou a, nou pa gen aksè avèk yo. Bann a pakèt moun ke yo arete, yo di se mèsenè, kòman yo rele, mèsenè, eksetera. Kòmanndo. Kòmanndo. Nou pa gen aksè avèk yo, ni bann lòt tou polisye ke yo te arete. E tout moun konstate, menm laprès la tou, ke yo ta dwe fè presyon sosyete a, e poukisa moun yo nan lapolis, antouka, se DG PNH la ki vini, ki bay pwen de près, yo kominike, yo fè videyo, yo kominike sa yo vle, jounalis pa gen dwa poze yo kesyon. Ou panse nou gen enfòmasyon sa yo? Donk, an un mot, se difikilte daksè a enfòmasyon sa yo ki fè ke sektè a pa ka pou soti rapò sou kesyon an. Yo konnen. Yo konnen. Men sa pa vle di ke nou pa gen enfòmasyon. Sa pa vle di ke nou kwaze ponyèt nou. Ban nou ti kal, ban ti kal nan sa. Sa pa vle di ke nou p ap ankete. Men gen de bagay nou p ap janm di, n ap swiv, n ap tann rapò, premye rapò e lapolis jidisyè. N ap tann. N ap tann yo e nou p ap janm dakò pou nou kwaze ponyèt nou pou yo fè menm jan yo desann kanson yo nan dosye Monferrier Dorval la. De rapò, men de rapò ke yo fè pou fatra, pou poubèl. Alòske yo gen enfòmasyon. Yo gen temwen. Gen moun ki pale. N ap veye. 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 Donk se nan sousi estratejik ke nou p ap sòti yon rapò avan DCPJ. Non, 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 nou pa janm di sa. Non, nou pa janm di w. Nou pa, lè n ap fè rapò, nou pa janm di ki lè n ap fè rapò, nou pa janm anonse ke n ap fè ankèt tou, nou pa janm di anyen. Rapò nou, lè yo sòti, yo wè li. Men, mwen di w ke, m ap di w de twa lòt bagay. Pa egzanp. A, men eskize, anvan w di m lòt bagay, ou pa klè ditou non. Ou pa vle ban m yon repons klè sou sa. Kisa w vle m ba w? Faktè ki fè ke rapò a pa sòti, ki lè te ka gon rapò, ou pa ban nou yon repons ki two klè sou li. M ap reprann pou w ankò. Alò, se pou oditè, oditris yo m poze kesyon an. Oditè, oditris yo, popilasyon ayisyèn nan ki fè konfyans nan rnddh, mwen kontan, mwen rejwi lefètke yo fè konfyans nan enstitisyon an e n ap kontinye travay chak jou pou nou gade objektivite nou, pou nou gade endepandans nou. Se sa m di. Dakò. Mwen di. Lè rnddh ap fè ankèt, nou pa konn anonse ke kilè n ap fè rapò sòti. Se sa mwen di. Mwen di, n ap ankete, n ap veye, n ap dokimante, n ap dokimante, e se pa fasil. Moun yo kache yon seri de enfòmasyon, nou gen enfòmasyon tou. Nou genyen. Nou genyen, n ap veye. N ap tann. Si e n ap tann rapò polis jidisyè an menm tan tou. Li inakseptab, li pa nòmal pou depi 3 semèn pou lapolis jidisyè gen yon dosye nan men ni avèk yon pakèt moun ke yo arete, yo pa transfere dosye a nan pakè pou gon jij denstriksyon ki sou dosye a. Li pa nòmal. Tout travay ou wè Pa e lapolis jidisyè ap fè la, li kapab kontinye e ap fè yo pandan dosye a nan kabinè denstriksyon. Se sa k fè ou wè tou gen 2 ankèt k ap fèt, gen 2 travay k ap fèt. Gon yon ankèt e teknik jiskaprezan o nivo DCPJ, nou pa konn, nou pa anndan e ankèt la, nou pa konn sa k ap pase. Nou, jiskaprezan, nou di yon ankèt teknik. Yon lòt kote, nou wè gen yon travay politik k ap fèt. Kiyès ki bay komisè gouvènman an otorite sa a, pouvwa sa a, pou li kontinye ap desène manda damne, ap mete entèdiksyon depa? Kilès? Flagrans lan, sitiyasyon de flagrans lan, si gen flagran deli. Ah, ok. Li, flagran deli a ba li dwa pou l emèt, se sèl nan ka sa ke l ka emèt de manda damne. Sa vle di ke ou nan la flagrans toujou la? Non. Ka a rete yon ka ki fèt an flagran deli. Non, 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 flagrans lan gen limit li. Non, nou pa nan flagrans ankò. Sa k rive, se ke yo kite dosye a nan DCPJ pou l trennen, pandansetan, gon travay politik k ap fèt. Anpil manipilasyon. Anpil. Mwen menm mwen konstate, mwen obsève, piblik la obsève, genyen de medya ki jounalis yo, yo deja anonse de bagay, yo anonse de bagay sou moun, epi aprè yon lòt moman ou wè manda desène, ou wè entèdiksyon depa. Sa sa vle di? Komisè gouvènman an pa gen lòt bagay pou l fè, se pou l mande DCPJ le pli rapid posib, voye moun yo ba li. Voye rapò pasyèl la ba li. Epi pou l transfere l, pou l voye l nan kabinè denstriksyon, pou gon jij denstriksyon, epi kounye a, DCPJ ap kontinye travay ke pou l ap fè a. Nou pa vle ankèt selektiv, nou vle yon ankèt k ap mennen avèk serenite pou yo jwenn mobil krim nan, otè entèlektyèl krim nan, egzekitan, konplis, eksetera. Pa egzanp, volim enfòmasyon k ap bay, sa k ap bay nan opinyon piblik, oubyen sa yo vle bay nan lapolis, li vin kreye yon konfizyon nan sosyete a. Li te ka gon finalite politik dèyè l? M pa konnen. Men èske yon krim kapab gen tout otè entèlektyèl sa yo? Èske yon krim kapab gen tout? Men si krim nan gen tout otè entèlektyèl sa yo, sa ta vle di mèt la, nou pa egziste, nou pa moun. Pou yon moun chèf deta, pou gen tout moun sa yo ki enplike nan yon krim, otè entèlektyèl, k ap konplote epi pa gen anyen. Leta pa konnen. Epi. Non men sa nou konnen l deja. Nou konnen Leta an fayit deja. Wi men kounye la. Nou konnen l deja. Pou Jovenel avèk fanmi ni pa t al nan palè nasyonal pandan yon bon tan, sa k pase? Si yo pa t ale, gon rezon. Nou bezwen yo reponn kesyon sa yo tou. Donk, mwen menm sa nou kapab di nan sans sa, nou menm, sa nou wè se sa n ap di, sa nou ramase se sa n ap di, men n ap veye! N ap veye. Menm si ou wè gen de bagay nou pa di, n ap travay. Paske nou menm, si nou gon enfòmasyon sansib e ke nou wè ke nan moman sa a, se avèk DCPJ, se avèk lapolis ke nou kapab bay li, nou bay li. Nou fè l deja nan ka Monferrier Dorval, yo pa fè anyen, DCPJ. Men n ap kontinye fè e travay nou. Nou pa nan banalizasyon lavi moun. An menm tan tou, nou pa nou vle pou ankèt la fèt avèk serenite. Men nou pa dakò ke moun ap oryante ankèt la. Se la n ap tou mande w sa. Wi. E dans le cas où rapò DCPJ a ta sòti e ke n ta konprann ke li manke fyab. Men travay DCPJ a ta kontinye, travay lajistis la ta kontinye, men nou sispèk ke li pa reponn a enfòmasyon ke n genyen, a ipotèz ke n genyen yo. Èske nou menm nan sektè dwa imen an, nou anvizaje posiblite pou ke nou lanse yon ankèt endepandant? Men kiyès ki di w nou p ap mennen ankèt? Alò, kòmsi la, pou gen krim de san, pou moun mouri, lè gen masak, yon moun ki prezidan ki mouri nan kondisyon sa, epi pou nou kwaze ponyèt nou? Non, kòman pou nou fè pou, kòman pou nou kwaze ponyèt nou? Non, nou patizan eta de dwa. La ou pli klè, ou pli klè. Non, mwen te toujou klè. Nou patizan eta de dwa. Nou patizan dwa a la vi. N ap travay. Vwala. N ap travay. E jan mwen di ou, nou menm nan RNDDH, mwen di w, m pran yon egzanp e talè avèk ou, nan ka asasina Monferrier Dorval, nou genyen yon enfòmasyon sansib ke nou pataje l 24 è apre asasina avèk lapolis jidisyè, lè yo te ka resevwa nou. Se te yon pis ki enpòtan, yo pa fè anyen ladan l. Yo pa fè anyen. Men, nan moman sa a, nou pa t ka mete l deyò. Paske, si nou te mete l deyò, sa ta kapab deranje ankèt la. Jodi a fè 11 mwa, ou pa ka mete l deyò toujou? Nan moman sa la. 11 mwa pli ta. N ap tounen sou sa. Donk, sa vle di ke gen plizyè fason ke nou kapab kontribye avèk travay nou an. Men, pou nou di piblik la, nou bay kontribisyon pa nou. Nou fè l, yo gen dwa pa wè li, men n ap travay. Non, se sa. Non, m panse dout la leve. Nou, pa gen silans, pa gen inaksyon, n ap travay. Ou pa ka di silans, inaksyon, ou toujou tande nou. Nou pwononse nou. Y ap pale de rapò, rapò yo. Nou pa ka fè pou rapò, rapò pou rapò. Rapò pa ka fèt nan voye monte nan yo te di. Fòk gen, fòk ou gen enfòmasyon. Fòk ou gen aksè tou avèk yon seri de bagay. E gen de enfòmasyon ke w genyen tou ke nan yon moman kote ke si se yon enfòmasyon ki enpòtan ke lapolis dwe tande moun nan, èske li pi bon pou lage l nan yon kominike pou laprès oubyen w remèt li bay ki de dwa? Trè responsab. Ou konprann? Fò nou etik de responsabilite. Nou konn nan RNDDH, nou konn gen de enfòmasyon ki kapab, ki si nou bay li ki pral fè yon prizon kraze. Kisa pou n fè? Al jwenn otorite yo, chita avèk yo, voye yon lèt ba yo san nou pa rann li piblik. Enben, l ap pi, li pi bon. N ap travay. Trè byen. Alò, kòm lè ap avanse, e n ap travay, e nou kontan e konfyans ke moun yo plase nan nou, e n ap kontinye, e nou p ap fè yo wont. Donk, lè ap avanse, nou gen plizyè kesyon n abòde, donk, ale yon ti jan pli brèf pou nou nan kesyon yo. Pa egzanp, nou asiste depi lè ke kesyon Petro Caribe a pran lari, entènasyonal la, men prensipalman anbasad Etazini, l sòti plizyè tweet, plizyè nòt kote ke l ap ankouraje sosyete sivil lan pou l rantre nan politik, pou l rantre nan batay pou transparans, rantre nan politik. Dènye fwa la, pandan negosyasyon k ap pase yo la, pandan negosyasyon, nou wè gon tweet ki sòti nan lavèy ki di ke anbasad Etazini di l ankouraje pou ke sosyete sivil la patisipe nan negosyasyon pou on gouvèneman monte. Nan demen, on nòt sòti pou di ke li felisite ke sosyete sivil la pran pa. E mwen menm, paske mwen nan sektè dwa imen, m se yon militan nan sektè a egalman, m konnen ke souvan lè y ap pale. Si m di m pa konnen w. E pa vre. Donk, lè y ap pale. M gen dwa pa konnen w. Ou pa oblije konn tout moun ki k ap milite nan kesyon dwa. M ap fè blag, m ap fè blag. Non, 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 non. Lè y ap pale de kesyon an, donk yo konnen, nou konnen ke se a sektè dwa imen an ke y ap fè referans, prensipalman. Kiyès y ap pale? Lè y ap pale de sosyete sivil lan, ke y ap ankouraje pran angajman, rantre nan politik, etsetera. De kiyès w ap pale a? De anbasad amerikèn? Anbasad amerikèn e kominote entènasyonal la pli globalman. Ok. Yo ankouraje sosyete sivil la rantre kòm nouvo, kòm yon nouvèl aktè nan politik. E nou konnen ke an filigrann, y ap fè apèl a sektè dwa imen. Byen si avèk lòt sektè tou, lòt òganis, sektè pwotestan, relijyon, vodou, etsetera. Men nou konnen ke an filigrann, dwa imen an la. Kòman w wè sektè dwa imen an, oubyen sosyete sivil la pli globalman, nan nouvo wòl sa, nan yon wòl pli aktif an politik? Èske nou pare pou sa? Èske nou ame pou sa? Bon, premyèman, mwen panse nan yon sosyete, chak moun gen de bagay yo kapab fè. Mwen se yon defansè dwa moun, m ap milite nan kesyon dwa moun. E menm jan tou, kapab gen de moun, lòt moun nan sosyete sivil la, kapab gen moun nan sektè dwa imen ki genyen, ki vle pran pouvwa, ki vle al nan eleksyon, ki vle jwe wòl e patisipe e nan, e pa sèlman patisipe nan vi politik peyi yo, men jwe yon wòl, m pa konnen, nan leta oubyen kèlkeswa kote yo vle. Se yon dwa ke yo gen. Kòm mwen menm, m ap pale pou mwen menm, m ap pale pou RNDDH, mwen menm, mwen menm mwen se yon defansè dwa moun. E se youn nan erè anpil moun fè. Pa egzanp, jodi a, ou chita la, Jean Mona Metellus konn chita nan plas sa. Moun yo kapab wè ou menm kòm defansè dwa moun, ou menm kòm, oubyen Jean Mona Metellus kòm yo wè l, yo wè l kote l ye a. Men yo pa wè l kòm kazèk, yo pa wè l kòm majistra, yo pa wè l kòm depite, yo pa wè l kòm senatè, yo pa wè l prezidan. Epi moun yo, paske yo gen de twa moun k ap pale avèk yo, popilasyon, paske moun yo renmen l. Nan kote w ye a, wi. Epi kounye a, moun yo foli monte nan tèt yo al kandida. Se sa k fè ou wè anpil moun ann Ayiti, jan yo, gen anpil moun nan fason yo fè politik, nèg la vin la, li vin la, li gen mikwo nan men li, nou menm, eksetera, ranje kò l, moute pantalon li, fè chèlbè, de men nan pòch, konprann, frape lestomak li, bagay, fè gwo gòj, epi l panse l gen moun ki avèk li. Ou kapab gen yon notoryete nan yon domèn ke w ye, epi nan lòt domèn nan, yo pa vle w. Donk, mwen menm, m se yon defansè dwa moun. E m pa kwè tou se lentènasyonal ki pou vin di w, e men sa pou fè jodi an la, ou se defansè dwa moun, y ap pouse w nan politik. Si yo konn fè sa avèk lòt moun, m pa konnen, men yo pa ka oze, yo pa ka pèmèt yo vin fè sa avèk rnddh. Yo pa kapab. Yo pa kapab. Èske. Pa gen youn, men pa gen youn ki kapab fè sa avèk nou. Kounye la, fò m vini sou Moïse Jean Charles la wi, si w gen lòt kesyon. Non, men, non, men, n ap pral sou Moïse la, men ann atandan, ann atandan n al nan Moïse la. Byen si, byen si. Men ann al nan Moïse la, e si rankont 24 jiyè a ke w te patisipe, Mèt Gédéon te patisipe, se prezidan Sena a, Joseph Lambert te patisipe nan rezidans anbasadè Etazini an, èske rankont sa a pa enskri nan menm optik pou ke sosyete sivil la enplike l davantaj nan batay politik la? Mwen menm, m ap di w, m panse si jodi a, m ap pale pou rnddh, genyen yon moun ki sòti nan Nasyonzini oubyen ki sòti nan Linyon Ewopeyèn oubyen caricom oubyen nan administrasyon Biden, ke se Kongrè, oubyen nan Kongrè a, oubyen Depatman Deta, oubyen Mezon Blanch, si yo mande nou rankont, se pa paske yo renmen travay nou. Si yo mande nou rankont, se pa paske nou bo gason. E si yo mande yo rankont, se pa rapò avèk nou la. Reprezantativite nou nan sektè a tou. Wi. A wi. Se sa m panse. Se sa m panse. Mentnan, m ap di w. De pli zan pli yo rekonèt ke w enkane sektè a menm. Non, m pa enkane okenn kote. Ou pami eleman ki enkane sektè a. Non, non, m pa enkane okenn, m pa enkane sektè mwen menm. Pa ou menm non, n ap pale de pèsepsyon yo gen de ou. M konnen w pa wè tèt ou konsa, men yo gen pèsepsyon, gen jan moun yo wè w. Non, moun kapab wè jan yo vle, mwen menm mwen wè tèt mwen yon lòt fason. Efektivman. Mwen se youn pami lòt yo. E tout gen plas yo e chak moun ap fè travay pa yo, gen plas pou tout moun. Tèt mwen pa janm gwo, m pa janm mete tèt mwen nan nivo kote, nan nivo m pa ye. M pa janm met tèt mwen nan kote sa, m pa konsa. M ap di w, e rnddh, rnddh, depi 2018, n ap mennen yon batay, n ap fè yon pledwaye kote ke nou travay pou e genyen pou jan Etazini ye politik li ann Ayiti pou gen de gwoup, ti gwoup ki la k ap fè pledwaye, ki ap pran pawòl pa nou yo pou e Ameriken yo, ke se Depatman Deta oubyen Mezon Blanch, pou yo pa deside pou nou, epi tou pou nou jwenn de solidarite de moun nan Kongrè a ki kapab ede nou pote pawòl sa a. Gon nivo ki nou rive, m pa ka di nou satisfè, men n ap travay e nou pa travay an ven. Nan sans sa a, lè yo te voye yon, ou wè anvwaye espesyal sa a, Daniel Foot. Wi, nou nan plizyè rekòmandasyon ke nou fè, swa nan atik ke nou ekri nan de jounal, e ki pibliye nan jounal Ozetazini gras avèk de patnè ke nou genyen, swa e avèk e Kongrè a, oubyen e swa lè n ap fè briefing pou yo, de tanzantan nou gen, nou fè briefing, nou pa fè bri, semèn pase a nou te fè yon briefing, nou te patisipe ladan li, genyen e plis pase 50 staff congressman ki patisipe, lè nou di staff yo se te responsab, se pa nenpòt moun, se yo menm ki pran, se yo menm ki fè tout travay pou congressman yo, yo patisipe, nou fè yon briefing, nou te toujou mande pou gen yon anvwaye espesyal, paske gen yon pwoblèm o nivo e anbasad la, jan e nou wè gen yon konplisite e ant yo menm avèk rejim sa a ki fè ke yo kosyone tout deriv yo, nou mande yon anvwaye espesyal. E Kongrè a te mande l tou, yo voye l. Mesye a vini, nou rankontre li, nou t al defann peyi n! Nou t al defann peyi nou, nou di ke li pa nòmal pou e olye ke Etazini soutni eta de dwa ann Ayiti, y ap soutni kòripsyon, enpinite, yo soutni alyans gang ki gen. Anfèt, nou di ke yo pa ka deside pou nou. Sa sòti kal nan objè rankont lan. Se sa. Se sa l te ye. Se sa l te ye e se sa nou al defann. Moun konnen. Yo konnen nou. Yo wè nou deja lè n ap pale. Lè n ap pale devan blan, nou pa konpòte nou kòm esklav. Bon bagay. Epi kou n te devan kolon an. Non! Bon bagay. Nou defann peyi nou, nou defann enterè peyi nou. Yo fache, zafè yo. Paske lè moun yo vin la, yo vin la, yo fè 2 zan, 3 zan, 3 zan, apre sa, yo prale. Yo prale, se nou menm k ap rete. Enben, se sa n t al defann. Yo mande nou rankont, nou rankontre. Men yo pa gen. Ki dwa yo? Pou yo ta vin pèmèt nou, pou yo ta vin di nou wi fò nou patisipe nan lavi politik. Yo pa gen pou yo di nou sa. Trè byen. Nou pa t al defann sa. Sipè. Epi nou menm nou pa fè pati moun depi blan fin pale, se fini. Nou pa, nou, non. Nou pa nan yes mister blan. Non, pa rnddh. E pa, pa, bon, m pa, pa rnddh e pa plizyè lòt enstitisyon tou. Peyi a gen moun. Gen moun ki gen pèsonalite, karaktè avèk tanperaman. Se byen. Gen. Gen fanm a gason ki gen pèsonalite, karaktè avèk tanperaman. Se pa lè ou kounye a ou pran Core Group oubyen lòt yo, yo vin la, y ap vin deside. Non! Denonse yo, kanpe anfas yo. Politik se rapò de fòs. Si nou met tèt nou ansanm, nou kanpe, nou denonse yo, enben, y ap fè bak. Trè byen. Donk se sa nou bezwen. Sa ki montre ke ou menm ou klè, nou konprann klèman ke konsèp dwa imen an ka gon dimansyon enperyalis tou ladan. Yo ka itilize l tou kòm zouti de dominasyon oksidan sou ti peyi tankou Ayiti. Nou klè gen dimansyon enperyalis lan. Enben, yo fè l, yo fè l nan plizyè peyi, nou wè l, e yo fè l. Gen de moun nan lòt peyi, tankou lakay nou, ki ale nan tout sektè, nan diferan sektè. Lè yo ale, blan ap pale, yo kwaze monyèt, yo bay. Nou pa wè sa. Si w gade ti foto a, ou te wè, ou wè ti kaye m nan nan men m nan, jan w te wè a, se pale m t ap pale. E m te leve tèt mwen. M pa t konpòte m kòm esklav devan blan. Non. Mwen, m se yon moun ki gen pèsonalite, karaktè, tanperaman. Lè m ap defann peyi m, m defann li jiskobou. M pa nan konplo a, m ap fè konplo pozitif avèk Ayisyen parèy mwen. De bagay konstriktif pou peyi m. Men m p ap janm, mwen menm, mwen menm, pou m al nan konfyolo, nan kraze peyi m. Pase pou m fè sa, m prefere rantre nan vant manman m. Se trè byen. M prefere pa egziste. Mwen menm, mwen toujou di l, pase, mwen menm pase, e se sa tout moun rnddh di, pase nou viv ajenou, nou prefere mouri debou. Pase nou viv ajenou, nou prefere mouri debou. E n ap kontinye batay. Trè byen. E, eben, an nou abòde rapidman dezakò la, piske lè ap mache. Trè byen. Dezakò nou sou dosye Moïse Jean Charles la. Enben, e talè a, ou, nan entwodiksyon an, nan analiz ou yo, ou di Moïse, li nan opozisyon avèk phtk, li oblije pran yon sètèn distans li avèk klas politik la, paske si li pa pran distans li, li ka boule pou jan moun yo wè klas politik la, eksetera. Epi ou pale de kesyon blan, depatman deta ki di polis la fò yo bay Moïse Jean Charles sekirite. Monchè, m ap di w, afè kesyon sekirite a, se yon wont, se yon blòf. Si m ta Moïse Jean Charles, m pa t ap kontinye di betiz sa. Kòman fè pou lanbasadris amerikèn oubyen yon moun depatman deta oubyen yon moun nan kongrè ou ta byen avèk li oubyen nan Mezon Blanch pou di, pou rele Léon Charles pou di bay Pierre Espérance sekirite paske m gen pwoblèm sekirite? M pa fin konprann. Sa pa gen sans. Non! Mwen bezwen sekirite, m a pral pale avèk direktè jeneral lapolis la. Si m estime m an konfyans, m ka jwenn de twa polisye ki ban m sekirite. Se sa l ye. M ap ba w yon egzanp. Genyen de twa motosiklèt ki vin devan lokal rnddh, yon bagay ki pase nan mwa jen. Men depi lavèy, m ap kominike, nou te okouran, n ap kominike avèk de otorite nan lapolis la nan pli wo nivo. Jou sa a, yo pa t vini a tan, men yo te rive kanmenm. Polisye yo, pandan polisye yo nan zòn nan, gen yon jounalis nan yon medya Ozetazini ki koni, epi li rele m, li di m, Pierre, Yo di RNDDH an difikilte, ou refize sekirite nan lapolis la e ou di se anbasad amerikèn ki pou ba w sekirite. Epi moun nan tou ekri e pou yon kesyon ideyoloji. M di jounalis la voye mesaj li voye ba ou a ban mwen. M voye l, m fè l voye l ban mwen. Epi ou konn sa m fè? M fè foto polisye yo ki te nan zòn nan, ke m ap pale avèk yo, k ap bay sekirite. Sa di ke se yon moun nan seksyon politik nan BINUH ki fè yon manti sou mwen konsa. Donk, m pa konprann. Ou di w se òm politik, bagay, eksetera, w ap denonse blan toutan, epi w ap di konsa blan te di w bay sekirite. Manti! Se fo, se mansonj. Blan pa fonksyone konsa. Se pa vre. Blan pa fonksyone konsa. Moun yo gon bagay an Ayiti vire pale se blan, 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 blan. Kou yo bezwen bagay. Poukisa blan, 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 blan? Ou bezwen sekirite? M ap di w. Moïse, mwen. Eskize, Moïse Jean blan pa fonksyone, blan pa enterese a sekirite aktè ayisyen yo vle di m? Paske m gen anpil done wi ke blan patisipe nan mande sekirite pou aktè ayisyen. Pase al kriye nan pye blan. Paske, kote, kote, sa dèyè l, men m konnen sa fèt. Mwen di w yo paske y al kriye nan pye blan. Paske y al kriye nan pye blan. Ekout, Jovenel Moïse mouri, Moïse Jean Charles se zanmi Jovenel Moïse. Se alye Jovenel Moïse. Se pwòch li. Dayè, ou kapab wè de 2017, depi lè kanpay elektoral 2016 la, Moïse Jean Charles te montre ke, m pa di l t ap sipòte l non, li se alye Jovenel Moïse. Ke l konsilyan. E si w gade pandan pouvwa Jovenel Moïse la, Moïse Jean Charles te plis nan opozisyon avèk lopozisyon ke Jovenel Moïse. Se yon dwa ke l gen, m p ap kritike l. M ap pale de yon reyalite, de yon fè. E si w gade, si w gade nan tout masak ki fèt nan katye defavorize yo, gade si Moïse Jean Charles te janm denonse yo. Alyans gang avèk pouvwa, gade si l te janm denonse yo. Dayè, le 17 oktòb 2020, se enfòmasyon, se yon reyalite. Pandan ke Jovenel Moïse pa ka al Pon Wouj, enben, Moïse Jean Charles soti nan fyèf Jenèf avèk gwoup li, li manifeste, li monte sou wout ayewopò. Anyen pa rive. Èske moun nan lopozisyon te ka fè l? Yo pa t ka fè l. Donk, ekout, se yon dwa ke l genyen, m pa kritike l, menm jan tou, e aktyèl minis enteryè a, m pa konnen pou minis, pou minis jenès avèk spò, men minis enteryè a, se lè, se menm minis sa, se menm non sa ke Moïse Jean Charles te bay Joseph Lambert garanti ke l ap soutni l, menm si l pa pran pozisyon piblik pou l prezidan, e ke se menm non sa l te kominike l kòm minis enteryè. Pa gen okenn pwoblèm aske.